yo, men, nou bezwen tounen nan zile la. Mwen bay, e pull up, chak jou m pull up sou yo, men. M pral montre de twa foto la, man. Yeah, men, men. Men la, nou gen Betchina. Wè, men. Si w vle la, nenpòt sa w bezwen la, men. Jere w, men, sa m di w la, men. Se pa senk ou fanm antre lakay isi. Bagay sa ban m anpil pwoblèm, men. M tèlman bezwen ti fanm. Atò, on nèg gen 30 an isi, wo. Yo. Ou pa tcheke Wadmix, bagay sa yo fè. Non, e serye, mesye. Paske moun, on star tankou m, men, baz. Fanm k ap tcheke m nan baz mwen tanzantan, men. Yo, 40 fanm misye gen pa jou ap antre lakay li, bagay sa. E defwa misye, Yan tande misye. Esplike m, baz. Ok, esplike m sa k fè w poko gen mennaj, baz. Yo, m pa ka jwenn youn. Ou pa konn wè lè w ap koze a yon fanm epi moun nan pa aksepte w menn. Yo, ki bagay w ap pale la menn? Yo, men al pran. Ou wè sa m t ap di w la, yo, e la nou pral, e la nou pral wè, e la nou pral wè si misye se fanm li pa ka jwenn vre. Pale, silvouplè. E paske m te ka ede m te fè menm jan pou ou, m t ap mache byen rapid, m t ap pran, se m t ap pran. Ok. Mwen pale avè w vre, ok? Non, men m prese. Bon, se vre m ka konprann ou prese, men fòk ou ka ban m yon ti tan pou m eksplike w sa m bezwen eksplike w la. Lè w renmen yon moun, renmen an pa depan de nonb de tan w ap swiv moun nan non. Dabò, m fè komen pa jodi a pou la premye fwa m rankontre w. M rankontre w plizyè fwa deja. E ou vrèman atire m cheri. Ou vrèman bèl. E jodi a, ou vrèman bèl. Wòch, gade fanm, men. Yo gen bagay, baz. Bay star nou ye nan men nou ta ye. Wòch, bagay sa nan men nou l ta ye. Ah, monchè, n ap wè si misye ap bon sou fanm nan vre. Antouka, n ap swiv misye. N ap swiv. Konn sa m vle di w la? Men sa n ap fè, men. N ap dekwat baz, fò n atire, men. Nou pa ka rete non, men. N ap lage. Sa nou la, men. Sa ba yo. Yeah, man. Kite misye enjoy li, ba. Aprè sa, nan zòn nan la w rete? Oh wi, m rete pi devan la, kòk kòk. M ta renmen posede yon moun tankou w la. Lè m ap viv solo, m ta renmen yon moun tankou w akote m. Ok, ou m byen di w m pa gen mennaj. Oh, mèsi Jezi. Poukisa? Oh, m rankontre yon fi tankou w ki pa gen mennaj e se yon moun konsa m t ap chèche. M deja jwenn. Men, ou di ou pa gen mennaj? Non, m pa ka ba w manti cheri, m oblije ba w verite. Nou menm fanm ayisyèn, lè yon jèn gason di nou li pa gen mennaj, nou toujou ap doute de li. Ok, men toujou konsa, lè w fin renmen ansanm avèk yo, ou pral konnen yo gen mennaj, yo gen madanm, yo gen pitit. Non, ou mèt fè m konfyans, m p ap ba w. M jis pè. Non, ou pa oblije, ou mèt, ou pa bezwen pè. Ou mèt kwè nan mwen. Ok, m ap swiv kè m. Hein? M ap swiv kè m. Oh bon, m ta swete sa. Paske ou pa janm jwenn chans de fwa. Pandan w jwenn li, ou oblije tou kenbe l. Paske ou pa janm konn lavi. M ka rive pi devan la, m tonbe m mouri. Men si w ap fè yon bagay jodi a, tou pwofite fè l yon fwa ou fini. Ok. Dakò. Ou dakò? Ya. Ou aksepte avè m? Ya. Ou aksepte m kòm mennaj jodi a? Ya. Mèsi Jezi. Ou ka pwouve m sa? Waw. Mèsi anpil. Dakò. De wi. M kontan paske m gen yon fi tankou w nan vi m apati de jodi. Ok. Ou vrèman bèl e m panse ou pral pi bèl toujou lè ou ap viv ansanm avè m. Paske ou pa fè m soufri. Non, cheri. M pa met sa nan lespri w. M pa pral fè w soufri. Dabò m te ap chèche w, jodi a m twouve w, pa gen soufrans pou mwen. Apati de jodi a, tout soufrans mwen fini. Paske m gen yon fi tankou w, dakò? Ya. Ou pa bezwen met sa nan lespri w. Non. Ok. Dakò? Enben, kòm ou ka nou ka mache, kòm ou ka. Vrèman bèl. N ap vire sou plas la. Ou bon ti w ap mache, w ap fè sa. Kòm si sa w fin fè a. Non, m di w sa, m pè. M pa gen madanm. Pa pè, pa pè. Nan ba la anba, yo konn jan yo danse. Ou konprann? Yo kapab wi, yo kapab. Ou wè jan yo danse, yo jan yo fè li. Ou wè jan yo fè li. Pou pantou, pou. Men bagay sa, m ap tounen ankò. Bagay sa bon. M ap tounen. Bon, 3 minit. 3 minit. 3 minit, cheri, 3 minit. Mèt mwen, ou mèt fè yon ti tann mwen, pandan 3 minit m ap vin sou tounen. Enben dakò. Dakò? Ou mèt tann mwen la. Vin kanpe la. Kanpe la, tann mwen la. M ap vin tounen. 3 minit. Kèt, m gentan damou. Sa e mwen menm. Waw. M gentan damou nèg la. Li di m ba l 3 minit. Kote m la? Waw, cheri men mwen. M te di 3 minit? Wi. M pran 2 edmi, m pa pran 3. Se sa. Ou konn sa w pral fè la menm? Silvouplè konprann. Fèmen je w epi w pa fè siy. Ok. Dakò? Ya. Ou si je w fèmen? Wi. Fèmen je w, fèmen je w, fèmen je w. Ou si ou pa wè m? Non, Sa m fè la? cheri. An, bon je w ouvè, ou si ou pa wè m. Fèmen je w, fèmen je w. Ou pa wè m? Non. Ou pa wè m? Sa m fè la? Ah, ok. Waw! Mèsi cheri. Bon, se Mayas, mesye. Mayas sa toujou ap ban m pwoblèm. Mezanmi wo. Fò m al lopital pou bagay sa wi. E pa yo menm sa? Bon, jodi a la m pral dezapwouve yo. M pral dezapwouve misye nèt. Jan m konnen mwen fèzè mesye. Kòman nou ye la? Sa vle di ke. Ou gen yon kesyon pou nou? Wi, m gen kesyon pou ou menm. Ou pa konn ki bray sa? Mwen menm m poze w yon kesyon, si w pa konn ki bray sa? Li konnen m wi, e mennaj li m ye. Kouman sa ou oblije poze l kesyon ankò? Ou menm tou, mennaj. Enben ok, m ap vini. M pral di sa pou ou. M ba l ou. Vini m ba l ou. Pou fè kisa? Cheri, m di sa? Vini m ba l ou, mesye. Nou menm granmoun ayisyen, m ap resi fè nou kite rès sele. Ki moun ou pral di sa? Kiyès ou pral di sa? Kiyès ou pral di sa? Non, se kesyon sovaj. Kiyès ou pral di sa, Non, manman w m pral di sa, monchè. Manman w pral di sa? Wi, manman w pral di sa? Wi, manman w. Manman w pral di sa? Wi, manman w.